Frè m ak sè m yo, nou santi nou kontan a chak fwa ke nou twouve nou nan prezans Bondye, paske se pi bèl bagay pou kapab anrichi nanm ou a chak jou avèk de verite, de pawòl ki soti nan bouch Letènèl dèzame. Se pou rezon sa a nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan sèvis nou Esprit de Prophétie Evenman dè dènye jou, Dènye kriz nan monn nan. N ap pral chante ansanm avèk nou nan nimewo 115. La twonpèt a retanti, ekoute, ekoute, Men sen kri, le Senyè revyen. O toi qui sommeilles, écoutez, écoutez, bien-aimé, te réveille, le Seigneur revient. Amen. Amen, amen. N ap pral li ansanm avèk nou nan Apokalips 20, vèsè 15. Apokalips 20, vèsè 15, li di nou, Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Kidonk, ou menm ki pa gen non, ki p ap jwenn non ou ekri nan liv de vi a, ebyen, ou pral jete nan lanfè. E n ap mande w pou w kapab konsantre w, ou menm ki deja nan chemen an, konsantre w pou w kapab fè travay Bondye a oserye. E ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, degaje w, fè lapè ansanm avèk li, pou w kapab, non w kapab enskri nan liv sa. Paske nou tout, plan nou se pou sove. Menm ke w tande moun nan li pa t kretyen, ou tande l ap di w fò l sove. Ou konprann? E gen ki pa gen kwayans menm ke Jezi Kris ap retounen. Ebyen nou menm travay nou, e nou dwe preche labòn nouvèl pou sa ki pa konnen yo kapab konnen ke yo gen yon travay enpòtan pou yo fè, pou yo travay pou Lesenyè pou non yo kapab ekri nan liv de vi sa lè Jezi Kris va retounen. Se pou rezon sa maten an, frè m ak sè m yo, ou menm ki gen zòrèy tande pou tande kisa Labib Bondye li menm li pale w. N ap pral leve frè ak sè nou sa yo nan lapriyè, ki se frè Chednel Clercilien, frè Edwin Cory, frè Hyppolite, frè Daniel Fleurimond, Sè Alouse Augustin, e ou menm ki poko tande non site, nou espere ke Bondye li menm, l ap kapab pase bò kote ou kèlkeswa pwoblèm ou genyen, remèt li bay Bondye, fè Bondye konfyans e l ap aji pou ou. Nou di w mèsi Dye Toupuisan pou ta gras enfini. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi paske w ba nou chans, ou fè nou kapab ap viv toujou. Pou nou kapab kontinye preche labòn nouvèl pou ou, Senyè. Tandiske gen anpil moun ki pa jwenn chans e ki ta renmen viv, men malerezman ki pase pa lamò. Ebyen, Senyè, ou di moun ki mouri yo pa ka fè louwanj pou ou, moun ki mouri yo pa ka pale pou ou, se moun ki vivan yo ki kapab pale pou ou. Ebyen, se pou rezon sa, Senyè, nou bezwen pale pou ou, nou bezwen fè louwanj pou ou, nou bezwen preche pou ou. Pou sa yo ki poko konnen w, pou yo pa al mouri nan peche san ke yo pa fè lapè ansanm avèk ou. Beni chak frè ak sè nou sa nou sot leve nan lapriyè. Ou konnen yo mye ke nou menm Senyè, nou mande w va pase o sekou de yo, sa yo ki malad, nou mande w gerizon pou yo, sa yo ki santi yo dekouraje espirityèlman, Senyè n ap mande w va ba yo e fòs Senyè nan chemen an pou yo kapab kontinye reziste avèk tantasyon mond sa. Beni sèvis ou pou maten an, beni chak moun k ap tande, nan non de Jezi Kris nou priye. Amen. Amen. Frè m ak sè m yo, nou tout konnen gen yon liv n ap li ansanm avèk ou, ki se Esprit de prophétie, Événements derniers jours. N ap toujou ankouraje w pou ou kapab kontinye li liv la, pou ou kapab konprann li nan fason e jan ke w ap tradui l ou menm. Paske se enpòtan. Nou nan chapit 9 la. Ou menm k ap li chapit 9 la, w ap wè l gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke nou rive ansanm avèk ou, li di, Pwotestantis ak Katolik lwa ansanm. pwotestan ak katolik, lwa ansanm. Mèsi Senyè pou revelasyon de ta pawòl. Ede nou pou nou kapab konprann tout sa ke ou ekri kite pou nou Senyè, pou nou kapab mete yo an pratik. Ouvri je nou espirityèlman pou nou kapab wè nan ki, konprann siy tan, pou nou wè nan ki tan ke n ap viv, pou nou pa pèdi tan e pou nou pa di, a, te m fè sesi sela toujou, te m fè yon ti rete avan m konvèti. Men non, nou pa vle two ta bare nou, sa k fè n ap travay pou ou, pou non nou kapab ekri nan liv de vi a. Nou swete l pou chak frè ak sè nou yo k ap tande nou. O non de Jezi, amèn. Amèn. Pwotestantis ak katolik lwa ansanm. Pwotestantis pral pwolonje men fratènite sou pouvwa women an. Lè sa a, yon lwa pral parèt kont jou repo Bondye kreyasyon an. E se nan moman sa a Bondye ap akonpli travay li. Nou pa wè kijan legliz women an te kapab debarase tèt li de akizasyon idolatri. Epoutan, se relijyon pwotestan yo kòmanse konsidere avèk anpil senpati, e ki pral byento ini ak pwotestantis la. Inyon sa a, sepandan, pa pral fèt pa yon chanjman nan katolik, paske lavil Wòm pa janm chanje. Li deklare tèt li enfyab. Pwotestantis, padon, li deklare tèt li enfyab, pwotestantis pral chanje liberalis li ap mennen l pou li ale nan katolik. Mond pwotestan an pral fòme yon konfederasyon ak nonm peche a, epi legliz la pral amonize ak kòripsyon nan mond la. Legliz women an nan Ewòp ak pwotestantis apostat nan Nouvo Mond lan pral pouswiv yon ras menm jan ak kont moun ki kenbe lòd Bondye yo. Amèn. Amèn. And sa vle di Protestantism and Catholicism ap vini ansanm. Ou wè sa deja. Ou try explique un Methodist or un Baptist Saba verite, moun gade ou like ou gen maladi. Ou explike un Mormon or Jehovah Witness, samdi se jou pou adore Jehovah. Li jou sante. Moun gade ou like ou pale un foreign lang. When the Sentespri and parole de Dieu ansanm, li pa etranj pou moun gen le Sentespri. Ou moun vle tande. So, li ap fasil pou Ellen G. White eksplike de Mesye David, Protestantism and Catholicism ap vini ansanm pou pouse dimanch lalwa. Ou wè sa deja, lontan. Poukisa ke Protestantism li prèske Catholic deja. Se jan nou te pale nan sesyon pase a. Tankou, menm ke moun nan li di w, m se legliz batis, m se pannkotis, men ou adore nan jou dimanch la. Sa vle di, si w adore nan jou dimanch la, talè, olye legliz ou a pral rele legliz baptis, l ap rele legliz katolik. Paske se yon sèl pwotestan ap vin fè avèk katolik yo. And sa k pi mal, Ellen G. White eksplike, lè moun ranje yon lalwa pou goumen avèk Saba, Bondye Saba, Jewova ap kòmanse pou fè travay etranj nan latè. Ou tande travay etranj, sa vle di li ap rèd. Poukisa? Cause Bondye, nan jou pou Nowe, li netwaye latè avèk dlo. But apre sa, li promise li pa fè sa, li pa netwaye latè avèk dlo ankò, cause li konnen jou ap rive li ap oblije pou fè travay ankò, but li ap vini avèk dife de Mesye David. And sa se some travay etranj pou Jewova. Poukisa? Cause Bib di Jewova is lanmou. En li ba, en liv Pyè, li di, Jewova pa vle pyès moun mouri. Li vle pou tout moun repanti. Amen. En lanmou gen anpil pasyans. And Jehovah is lanmou. 1 Corinthians 13 eksplike ou sa. Lanmou pa pale mal ou pa fè mal. And Jehovah, his judgment is jis. Tout bagay Jehovah fè jis. Everything Jezi fè is exact. And li ap eklere tout latè demen si Dye vle, devan tout universe, travay Satan fè nan latè, and jistis Jehovah. E li ap eklere tout. Wi, e tankou nan dènye paragraf la, li di, mond pwotestan an pral fòme yon konfederasyon ak nonm peche a, epi legliz la pral amonize ak koripsyon nan mond la. Amen. Amen. Ankò, just gade Ted D and Ellen G. White li mande yon question. Kòman moun pa wè the idolatry nan legliz Catholic? E menm kòmans pou panse kòb. Kòb, bezwen. In English is lust, like desire, like a fo desire. Sa mèt pèch bèl anpil tan, the bezwen. Kòb, the kòb li pa mal, li pa di kòb mal. Bib di lanmou pou kòb is mal. Bagay ou ap fè, ou ap kite Jehovah Saba pou kòb, pou swiv Roman Catholic legliz. Legliz Catholic ap pouse dimanch lalwa. Politicians ap avanse dimanch lalwa. Poukisa? Kòb. Poukisa? Bezwen. Poukisa? Tèt di. And ankò, tout moun bezwen. Sa vle di, olye pou yo debarase yo de peche sa yo, de bann idòl sa yo, pou yo repanti. Moun prefere vini ansanm. Yo prefere fè yon sèl pou yo kapab al kraze, pou yo ka panse yo pral kraze lalwa Bondye. Jezi di li ap met tout zèb ansanm pou voye nan dife. Tout zèb ap vini ansanm pou lage nan dife. Sa se yon gwo parabòl wi frè m ak sè m. Sa vle di, ou menm ki pa ta renmen nan foul zèb sa ki pral boule a, an nou travay pou Lesenyè, an nou pa kite, an nou pa swiv mond lan, an nou swiv Jezi Kris pito, an nou swiv pawòl Bondye a. Paske depi ou swiv pawòl Bondye a, ou vle, Bondye li menm l ap ba ou l. Paske bagay la li gratis. Amen. Frè m ak sè m yo, ke Bondye kapab ede nou kontinye konprann e kapab kontinye ouvri je nou espirityèl nou mande Bondye sa pou l kapab fè w wè nan ki siy tan ke ou ye, ke sa n ap pale la yo se bagay ke nou deja prèske wè devan je nou. Paske nou tande l, e la dat osi, ou menm ki advantis, petèt ki pa advantis, m kwè w tande, la dat osi ke Pope li menm liv ke l ekri, e katolik yo plis konnen l paske liv la se nan legliz katolik ke l ap antre avan. Sa vle di w konnen sa se yon liv ke men lèzòm li menm li kreye, se pa yon liv ki soti, se pa Sentespri ki enspire Pope pou l fè l, paske tout sa k ladan l yo se destriksyon ke yo ye. Men ou menm, an nou swiv Labib ki se lapawòl de Dye, pou nou kapab pa tonbe, pou nou pa al bwè nan diven koulè sa, frè m ak sè m yo. Ke Bondye beni nou. N ap chante ankò nan nimewo 115. Tande vous les clairons, écoutez, écoutez, les poussins prenez le son. Jésus vient bientôt, et dans l'allégresse, écoutez, écoutez, son cœur dit sans cesse, Jésus vient bientôt. La trompette a retenti, écoutez, écoutez, levez-vous les nuits, voici le pou vient, au banquet des fêtes. Écoutez, écoutez, que chacun s'apprête, Ou asire pou vyann. Mèsi Gran Kreyatè ankò pou gras e mizèrikòd. Mwen priye Jovah Jireh ou ka padon nou pou tout fot, tout inikite, tout tèt di. E silvouplè, pran swen nou, Senyè. Beni tout zòrèy Jovah Jireh ap tande. E beni tout pye ap mache pou pran aksyon. 'Cause ou promise pou beni tout moun ap tande prophecy. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Amen.